Yon tòg yo peye pou bay timoun leson. Tòg JB. Sa w di m la, frè? Sa vle di menm 250 goud m pap jwenn prete nan men w? Ou pi mal ke mwen, frè. Ebyen pa cho non. Ebyen ok, m ap ba w pri pita, frè. Yeah. Bonjour jeune homme. Silvouplè mesye Ismaël pa la? Ismaël? Non m pa konn moun sa non. On mesye wo ki konn bay timoun leson yo di m se la li abite. Ah motherfucker sa non misye sou kote al abite wi frè men misye pa la non. Misye ale andeyò men ta sanble malfektè nan zòn nan fout misye kèk kout poud bagay misye al bay depoudre l wè sa m di w. Oh ayisyen mechan. Jan mesye sa son moun ki briyan. Kounya la w gen pou wè se poutèt ti bout konesans lan la wi ki fè yo poudre l la. Oh tande misye frè, ayisyen yo di w wi frè. Ayisyen e dan pouri yo ye wi. E sou bannann mi yo gen fòs wi. Ou pa wè vye politichen sa yo k ap fè yo moute lesyèl pa do la, ou janm wè yo fè yo way? Non, yo pa janm fè yo anyen non. W ap wè tout politisyen yo la, yo nan lari a, yo alèz nan tout manifestasyon, wa di lè y ap fè krèy. Yo pa janm fè yo anyen frè. Ayisyen yo di w yo pa gad misye. Tèt chaje wi nan ti peyi sa jenòm. Humm. De tout fason, pa gen pwoblèm non, mèsi anpil. Pase bòn jounen. Pa gen cho non frè, pa gen cho. Papa, poukisa w pa achte yon telefòn pou mwen a 5000 goud la pito? Écoute moi fiston. Ou wè telefòn sa, si m al achte l pou ou kounya la, se yon distraksyon l ap ye pou ou. Yow, 5000 goud? Jan m waze a tout marasa sou mwen la. Yow, tande non. Han? Tande non. Ou te bezwen Ismaël pou l te ka bay piti a leson pou ou, pa vre? E wi. Paske w konnen disi kèlke mwa se egzamen ofisyèl. E donk m te bezwen mesye Ismaël pou l te kapab ranfòse misye plis pou mwen. Ou konprann? Ok, ok. Ebyen m pa nwi non, depi w vle m ka jere misye pou ou wi. Ou se pwofesè? Ou konnen. M pa yon pwofesè ann di de grand estanda, ou wè sa m di w, men nou distrè nou kanmenm, ou konprann? Ki vle di, w abitye bay timoun leson. Alèz mwen, bon e paske majorite elèv kòmsi m travay ansanm avèk yo pa abite nan blòk la wi. Ou te ka mande yo, yo t ap di w e pwofesè JB k jere yo, ou wè sa m di w. Paske, wè egzamen bakaloreya frè se estrateji l ye. Avan w elèv w al konpoze nan egzamen bakaloreya frè, se konn kòman w pral kanpe ann di anfas egzamen, ou konprann. Paske mwen menm dènye fwa patnè m t al konpoze nan egzamen sa frè, Se an 4 4 3 l te ye frè, ou wè sa m di w? Ah bon? Yeah, alèz mwen. Bon, pa gen pwoblèm non, men se pou konbyen kòb w ap fè sa pou mwen? Bon, m ap fè l nan menm pri Ismaël fè l pou ou a wi. Bon, ou konnen, mesye Ismaël, premye fwa l te fè sa pou mwen, se 5000 goud m te ba li, men se pou mwa. Pa mwa? Wi! On pwoblèm? Non, non, pa gen cho, pa gen cho, pa gen cho, ou pa gen cho, pa gen cho. Men, kilè w ka kòmanse avè l pou mwen? Oh, depi w gen kòb la sou ou kounya la, frè m ka tou kòmanse avè l on fwa pou ou, wi. Nou pa gen pwoblèm ak sa, jenòm. Bon, bay mesye Ismaël ka di w mwen m toujou peye l davans. Pa gen pwoblèm, pa gen pwoblèm. Men non. Men tout bagay kòrèk, wi. Dakò. Ebyen, A kilè pou m vin chèche l la? E talè pou m wè kilè l ye la. Li onzè, ou mèt vin dèyè misye a inè. O! Dezèdtan? Men mesye Ismaël se katrèdtan l toujou travay ansanm avè l wi. Yow, gaz la monte wi frè. Men ki rapò sa genyen? O! E pa nou pa lè nou piti a pral etidye frè. E dèlko m pral pase, dèlko a e pa dlo l pran non frè, e gaz li pran wi frè, gad misye. Bon, pa gen pwoblèm, pa gen pwoblèm. Pa gen pwoblèm. A toutalè fiston. Dakò papa. Dakò. Dakò, pa gen pwoblèm, pa gen pwoblèm. E pa cho non frè, pa cho. Ou mèt antre wi piti. Yo piti ou mèt ouvè kò w frè, ou mèt fè kòmsi se lakay ou ye. Tande non, ou byen? Oh non, e 11 an m genyen wi. Oh, ou chaje pil pwèl sa la bay mwen, m panse ou gen plis laj wi frè. Ou konnen, fanmi an se yon fanmi ki chaje anpil plim sou po yo, ou konprann. E sa k fè sa wi. Tande non, yo pa ba w leson nan lekòl ou a? Wi yo bay wi. Men yo konn yon pakèt bann ti bagay fasil. Depi avan yo te bay yo, m te gentan konnen yo. E vre tankou kisa? Yo bay vèb pleuvoir pou m konjige nan tout tan yo, avèk yo bay etap 6 a 9. Sa vle di ou gentan konnen yo? Wi, m gentan konnen yo wi. Ok. Ban m vèb pleuvoir au présent. Il pleut. M ap tande w wi. M gentan fini wi. Ou gentan fini? Wi. Kote w kite je ple a ti ple? Le pleuvoir c'est un verbe impersonnel qui ne se conjugue qu'à la troisième personne du singulier ou pluriel. Ou pa menm konn bagay la men w ap vin tire kou sou moun. M pral verifye sou Google. Pase tchwè sou ou la. Sanble yon bon ti vòlè. Ebyen kòm ou konn leson frè, ann al kraze yon FIFA non, di stò. M degaje m wi men fò ta peye m avan. Yo, ou pa bon m jere w la piti, yo. M pa kès ki pran fason an la frè. Oh, nan kòb pa m ba ou a, m pa konnen si rakèt ou fè sou pa m. Depi lè w ap di konsa, oh, nan egzamen ofisyèl fò ta kanpe an 4 4 3, m pa konn si se yon ekip foutbòl. Non, w ap peye m avan. E pa cho, pa cho, ok, m ap jwe w 25 goud. Oh non! W ap ban m 1000 goud. Yo piti, e pa cho frè, n ale papa ti vòlè. Thug JB. You know how we do. Yo, sa k gen la, poze la. Yo, sa k gen la, poze la. On videyo m ap gade k ap fè bri konsa rive. E vre? Ou wè ki videyo w ap gad la? Gade m wè mesye. Oh men, videyo sa mòd anpil vre. Yo, pa fè kè sa m pa renmen nan non. Sa l ye la? M ap gad videyo mwen ap ri epi w pa abone a channel mwen, hein? M ap gad videyo mwen ap ri epi w pa abone a channel mwen. Ah mouche pa fòk m bliye, m bliye mouche, JB mouche. Pase tchwè sou w la. Bon m tou sezi telefòn nan. Yo JB, a mwen JB, mouche ban m telefòn nan mwen.